Lè m ale, fò w pran swen yo. Pa enkyete w de sa. Ou mèt ale kè repoze, pa okipe w de timoun yo. Timoun yo, y ap antre de bòn men. Pa ta renmen timoun yo soufri pou absans mwen, Bijan. Yo p ap soufri. M ap ni manman, ni papa an menm tan. Ou konnen manman m avè nou lontan. Li pral chagren anpil, fò w pa lage granmoun nan mwen, fò w pran swen manman m pou mwen. Cheri, ou pa menm bezwen enkyete w. Manman w, ou pa wè depi m gen yon ti tèt fè mal, ou wè kouraj fon ti te. A vle di se moun ki renmen w anpil, se tankou sè an mwen. Se yon moun m ape. Non, pa bezwen okipe w. Si se pou sa, ou mèt ale e ak kè trankil. Manman w, li antre de bòn men. Ah, cheri, an ta engra anpil pou m pa ta pran swen manman w. On sèl bagay, lè w ale, m garanti w ke l ap kite pale anpil la kanmenm.